Ti kou raketè p ap pase sou pastè a. Bòsòs panse li ka bon sou mwen, vin mande m kòb. M priye pou li tou. M kwè Bondye ap fè mirak pou li. Li p ap travay kounye a, li sou blòf tout nèg kanpe. Yo panse pastè a pral pran kòb legliz la pou l bay ti vakabon. Sa p ap pase. M priye pou li, Bondye ap fè mirak pou li. God damn! Gad kijan pastè JB di m konsa man, li pa gen 5 kòb man! Epi pandan se tan man, gad yon 2000 goud ki soti nan bib misye a man. Ah, Bondye pou mwen, m pa gen le chwa, m oblije pran kòb la man. Timoun ap plenyen grangou, madanm ap plenyen grangou, kounye a m bèl ti gason. Te met linèt mwen man, m pral fè makèt. Yeah! Cheri! Wi? M sot fè makèt! Oh! Cheri! Yeah! Kote w jwenn kòb sa? Ah! Ou konnen m te di w m pral fè lari. Oh, oh, Lari a m fè bagay, ou konprann? M jwenn. Gade! Yeah! Gen bagay, gen bagay, gen bagay, gen bagay, gen bagay. Mezanmi! Gen bagay. Gen bagay, cheri. Men di m non, men kote w jwenn kòb sa? Sak bòsò sa ye? Oh! Men lè w di w soti dehò al brase, w al brase vre. Non cheri, m brase nòmal. Ou pa di m kisa w fè, ki travay ou fè, kote w jwenn kòb sa, èske se yon moun ki prete w li? M pase nan baz nòmal, m tcheke nèg yo, Junior a Orlando, bon. Yo di m yo pa gen anyen tou. Pastè JB! Oh, Djakout, kòman sa ye? E fanmi an? Chita non. Ah non, m pap ka chita non paske. Sa k pase? M gen pou m al nan bank lan e m pase la se pou m ka avize w e pou afè envitasyon an. Ah ok ok. Non e prepare m ap prepare mesaj la la. Ou konnen ou k ap dirije. Tout bagay prè deja? Wi tout bagay prè. Ok. Jis m te pase kote w pou m te ka avize w paske m pral nan bank lan men fò nou tou pran yon randevou. M konprann. Ebyen, ou mèt tann mwen sou plas la. M ap pase chèche w, ou konnen lè a. Ah wi, wi. Ok. Sonje ou k ap dirije, mwen men mesaj la m ap prepare la pou nou ale. Dakò. E pa gen pwoblèm, pastè. Fè anpil pridans. Salye fanmi an pou mwen. Dakò, ou menm tou. Dakò. Bye. Sa w di cheri, manje a bon wi. Wi, manje an bon wi. Men, fò pa gaspiye tout bagay yo yon sèl kou tou non cheri. M pa konprann sa w ap vin di m la. Kòman m pa gaspiye tout bagay yo? Kounye a ou met vant timoun yo sou kontwòl nan kay la? Ou p ap chèche travay pou fè? M ap chèche cheri, e lari m fè fò m jwenn. Non, m pa renmen lè w ap di m sa, m pa renmen sa, m pa renmen sa vre non. E an palan de sa, di m non, kòb sa, kote w te jwenn li? Bon, kòb sa, se yon long istwa. Yon long istwa. Men ou konnen, se pa bagay mal m al fè pou m jwenn kòb la. Se sa k fè m mande w. Se yon moun mwen tcheke l di m li pa gen 5 kòb cheri. E pandansetan moun nan di m li pa gen kòb lan, li gen yon bib nan men l. Li t ap fè yon priyè pou mwen. Yon frè legliz. M pa ka di w si l se yon frè legliz, si l se yon pastè nòmal, si l pa yon pastè nòmal, si l se yon bon moun, m pa konnen. Oh Men sa se sè Rachel. Kay pastè l prale. Yow men, m pa konprann pastè a non men. Pastè sèlman mache medam fidèl legliz yo lakay li, ou pa janm tande kote l envite yo nan mesye men. Ah non, pastè sa fòm ta siveye l wi men. Ou konn sa m pral fè men, m pral kanpe tann li la pou m wè sa l pral di m. Epi pandan l ap fè priyè pou mwen konsa, epi li di m li pa gen 5 kòb. Wi. Epi pandan l ap souke Bib la konsa, epi lè m gade m wè yon biyè 2000 goud soti tonbe nan Bib la. Li di, Bondye pou mwen, mirak mwen, mirak mwen fèt. Li sot tonbe, ou pran l ou remèt li l, li ba ou l kounya. Non cheri, kòman li, non, li pa wè lè m pran l lan. Paske li te di m konsa, Bondye ap fè m. Pito w pa t rakonte m bagay sa devan timoun yo. Li te di m Bondye ap fè m jwenn. Enben, e nan syèl ou wè l soti? Enben, nan Bib li soti. Lajan e pou li, yo pa t gen dwa fè sa. Ou p ap chèche travay pou w fè, an kounye a w pral mache tann mirak. Non, mwen menm m pa nan bagay sa. M pa nan bagay sa, m ap rele matant mwen, m ap rele fanmi m pou m kite avè w, paske mwen m p ap ka nan bagay sa. Ou p ap chèche travay pou w fè, tout tan w pral brase, ou pral brase nèg lari yo pral brase. W ap blofe tout moun nan lari a. Mache blofe moun nan lari a. M pa nan bagay sa. Bon mwen m fin manje tou wi mwen menm. Fini. Cheri, si misye te di m li te gen kòb la la li pa ka ban mwen l. Men lajan moun nan tonbe, w ap remèt li lajan l, ou pa ka pran lajan kounye a w ap vin di m. Men li te di m li pa genyen. Di m bagay sa devan timoun yo. Li te di m li pa genyen. Li pa konn si m pran l non cheri. Li pa konn si m pran l. Kounye a w ap mache blofe moun. Se pa blòf bebe. Ou blofe moun nan pran kòb li. Se pa blòf. Ok. Sa se mirak. Ou mèt tann konsekans lan. Sa se mirak Letènèl. Ou mèt tann konsekans lan. E pa blofe w ap blofe, ay vòlè l rele. Ebyen ok bebe. Koupe. Non m pap manje ankò nou mèt ret manje a papa nou. M pa kapab nan bagay sa. Mwen m fin manje. Vin manje manmi. M fin manje. Timoun pat ka kite nou grangou nou jwenn yon kòb Bondye ban nou nou pran nou manje. Pa di timoun yo anyen nan bagay sa. Yo pa konnen l. Ok. Bon genlè pastè a pa la mezanmi piga pastè a blom non. Oh, Sè Rachel. Pas kòman w ye? Bondye beni w. Amen e ou menm? Ok. Pas ou pral soti? Ah wi, yo envite m pou m al preche la, ou wè prepare m ap prepare m wi. Bon konnen m t ap vini pas ou pral soti. Non, pa enkyete w, n ap aranje sa. Ann antre. Syè! Pastè JB fè m vin la kounya m gentan gen 5 minit anreta la m kwè pastè. Ayayay. Bon. Nan mwen a m ap tann li toujou pou mwen. M pa konprann. Mèt mete w alèz wi sè Rachel. Wi. E ou manke pa jwenn mwen la wi. Non m te gen kèk ti pwoblèm pou m te rezoud e sa k fè m rive yon ti jan an reta. M konprann. Apre sa tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm gras a Dye. Men ou konnen poukisa m vin la a jodi a? Ah wi, m sonje nou te pale yon bagay vrèman. Ou konnen m gen de twa rad nan kouti, m bezwen al chèche ou te di m w ap ban m kòb la. Ou konnen pastè pa gen pwoblèm kòb. Men, ou konnen bagay yo tou. Pastè apresye w anpil. San ou, lè m legliz la, m santi m beni. E vre pas? Wi, wi. Oh. M pral ba ou kòb la. E vre. Ki kantite ou te di m ankò? 2000. Oh, m pral ba ou. M genyen l la. Pa gen pwoblèm. Ou kwè sa pas? Wi. M pa vle w ban m manti non. Non, m ap tou ba ou l paske m gen pou m sòti, jan m di w la. M pral. Non, pa di sa. Oh pas, kot kòb la? Nan bib lan m te mete kòb sa yè. Non. Pas. Sè Rachel, m pa konprann non. Non, mwen m pa konprann pas poukisa w te di m ou gen la. Madanm mwen pase ou te di m ou pa gen anyen. Ou pa gen anyen vre. Men m priye pou ou, Bondye ap fè mirak. M ap jwenn li kanmenm. Dakò frè. Vrèman m te gen kòb la nan bib la, nan bib la. Paske m konnen nan bib mwen kòb mwen an sekirite. Oh pas gen lè w ban m manti. Non. E pa sa nou sot fèk pale la pas. Ou pa enkyete w, kòb la la. Paske kòb. Si l la pas fò w te wè l. Kòb pastè a pa pèdi. Ou pa bezwen fè kòmsi w ap chèche kòb la, m pa renmen sa w fè m nan non pastè. Ou konnen m p ap ba w manti. Non, e pa manti. M te gen kòb la la. Ou te gen kòb la la kote l pastè? Fè m antre anndan chanm ou wi pastè, lè w fin lè w fin w ap vin di w pa ban m manti. Sè Rachel, kòb mwen toujou an sekirite paske l toujou nan Bib la. Li an sekirite poukisa l pa la pas non ou di w ap ban m manti pas. Oh. Non, men ou konnen pastè a p ap ba w manti. Kòman ou fè pa ban m manti a pas? Men kote lajan? Fè m antre anndan chanm ou wi pas. Ah non pas, m p ap ka rete. Non pastè kite m pou m prale. Sè Rachel. M p ap ka rete, m p ap ka rete. Oh. Sa gentan fè m 30 minit wi m gen la. Pastè JB poko vini non. Ayayay. Plizyè fwa m al nan aktivite e mwen k dirije moun preche, men kounya pastè a ban m jwe wòl li an. Li pa ta sipoze konsa. Ayayay. Bon, m genlè prale, m p ap ka rete non. Paske lè w serye, fò w fè tout moun konnen ke w serye. M genlè prale. M pa nan Bondye beni. Oh, poukisa w pa nan Bondye beni? Sa k pase w menm? Kote w sot la? Oh, m sot fè yon priyè ansanm avèk pastè a. Ki pa, w ak ki moun? Oh, e tout kesyon sa yo? Kèèt! Kounye a moun kòmanse dekouvri m kòm blofè. Kounye a Rachel pral pran m pou yon blofè wi la. Kòman, m pa konprann kòman kòb sa fè pèdi. Franchman m pa ka konprann bagay sa. M pa ka konprann bagay sa. M pa ka di e paske m pran kòb yo mal nan men fidèl yo ase. M toujou gen kòb la, kòb mwen pa janm pèdi. Kounye a la, kisa m pral fè la? Waw! Non, bagay sa gate sanm wi. M pa pral preche ankò. Djakout ap la, la demele l. M pa, m pa, m pa, m pap sòti ankò. Men m fè 3 zè, nèg yo di m y ap vin bonè, yo pa janm vini. Epi m te gen dwa al rat tren al Chelsea a, men gentan fè 3 zè. Bò Sòs ki te di m l ap vin an premye, l pa janm vini. Oh, m panse w pa t ap vin ankò wi mwen. Ah cheri, mwen la. Poukisa w pa sonje m nan lapriyè? Chita non. Apa m pa t wè w yè, poukisa w pa t ap lakay ou? Mwen la cheri, mwen poze paske pa ret sou mwen kounya. Pa pa ret sou ou, ou konnen baz la on jan bese, pa gen kòb. Menm si sa cheri, ou te ka vin wè m. Non, Pa gen pwoblèm. M pa di sa ale poutèt m pa t konn si w pa t gen moun lakay la oubyen. Kiyès sa cheri? Ou konn fò w la, lè m al lòtbò a toujou ap bay pwoblèm. Non, M plis renmen lè w vin nan baz la oubyen w pase lakay mwen, lè sa m alèz. Frè m nan chanje kounya, m pale ansanm avè l, m pa ka fè menaj an kachèt. Non, pa gen pwoblèm. E sa k fè ou nan baz la tou w ap ede m konnen s on fanm ki entelijan w ye, met fanm sou ou, ou la, degaje w pase may pou n gen kòb. Ou konnen cheri, m ap ede w, m ap gade m wè kòman m ka fè sa. Poutèt m pa nan travay, m bezwen freche, ou konn kòman bagay yo ye. M pa vle pou santi w timid oubyen fò w alèz avè m poutèt fò w fè aksyon pou n jwenn kòb poutèt gen nèg ki gen yon pakèt mawozo deyò a, fè met aksyon sou ou e fanm ou ye, ou konn kòman bagay yo ye pou n jwenn kòb. Si m fè sa, an palan de sa, w ap dakò cheri? Bon e mwen k voye w fè l, e mwen k voye w fè l, e paske m fè w konfyans tou. Ou panse m t ap pale avè w konsa lè fini apre pou m t al fè vo diskisyon? M pa mawozo cheri. Paske w konnen gen gason k jalou, menm lè w avè yo, menm lè w te ka defann yon ti lajan nan men lòt gason deyò a. Non, koute, ou konn kòman moun fè jalou? Se lè w ap twonpe mennaj ou oubyen w ap twonpe mari w, li pa konnen. E lè sa moun fè jalou. Men si e mwen k alèz, nou antann nou pou n fè yon bagay, poukisa m pral fè jalou pou enbesil? Ebyen ok cheri, kòm ou di m kounya. Sa gen, sa gen nan baz la, sa gen nan baz la, sa gen nan baz la. Men nèg yo. Sa gen, demwazèl. Mwen ka lòt fason la, papa. Ay, ay, ay. Ban m fon chita nan baz la, jan m wè a la, son lòt bagay. M pa di m t ap chanje bagay. An palan de sa, menm moun m t ap pale w, se Monique ki mennaj mwen. Oh, Monique, mwen se Rolando. Dakò, m kontan wè w. Yo pale w depi w tande grennen prenk, se Rolando cheri, pa fè pè. Konsa l ye. Dakò. Plek, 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 Ah bon? plek. Ye, gen bagay wi. Gen, gen. Oh, oh, Mademoiselle, je me présente. M panse misye te abandone. Bòs. Ah, monchè. Ou konn sa k bèl la? Depi lè misye fin m lage kay pastè a. Menm sou telefòn li pa rele m pou l ban m yon kòl pou l di m sa k tonbe. M pa konnen, men l vin nan baz la la, m pa konn sa l pral di. Gen bagay, gen bagay, gen bagay. Ba yo tonbe, mesye. Depi wè misye vin nan bagay sa, se ke. Ba yo tonbe, gen bagay. Se ke li jere pastè a byen. Sa pastè a te di w? Yo, anvan m kòmanse nou a rakonte nou bagay sa, mesye, al dèyè vè pou n kòmanse goute bagay yo la, ou konprann? Apre sa, m pral ban nou istwa. Gade sa a, depi w di m istwa, mwen m la pou m pare. Depi w tande grenn pwent, depi w tande grenn pwent gen bagay, blòdè, gen bagay. Yon fwa. Gen bagay, mesye. Yon fwa, wi. Madam. Ou mèt di m kòman ou fè kòb la sou pastè a. Pou m te janm konn pastè sa a kras. Baz. E pa pastè a k ban m kòb la non, mesye. Mwen di pastè a m pa kanpe sou anyen, lakay mwen pa bon menn, madanm mwen ap banm pwoblèm, pitit mwen ap banm pwoblèm menn, yo pa ka manje menn, yo dò menn. Mwen di misye m vin gen yon ti kòb nan men l. Kòman sa? Kounye a li di m l ap fè yon priyè mwen. Oh oh! Enben pastè a fè mirak. Lè m ale pou m ale monchè, misye di m chita l ap fè yon priyè pou mwen, m ap jwenn yon kòb. Oh oh! Pandan pastè a ap priye pou mwen konsa mesye, Li fin di m li pa gen senkòb wi. Epi 2000 goud. Wouch! Tonbe nan bouch lan san l pa wè de je l fèmen l ap priye. Ou ba li l? Ki ba li sa monchè? Yon benediksyon. Pastè a te di l ap gen kòb la. Li di m ap jwenn li. Li di m Jezi gen solisyon pou mwen. Ou t ap bay li mwen? Wi baz. Ou t ap bay li mwen? Kounya la. M bese m pran kòb mwen men. Aprè sa lè l fin priye pou mwen m di enben oke kanmenm m ap jwenn yon bagay pas. E nan kòb la w achte bagay la? Nan kòb la m pote bagay pou nou la mesye. Bon pastè li bon wi si l fon priyè nan mouda nou men. Mirak li ye. Mirak li ye baz. Mirak. Pastè a fon mirak. Ann bwè, ann bwè, ann bwè baz. Pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Pa fè sa, pa fè sa. Oh oh. Madam, m pa konn non non. Monique, e Monique. Oh Monique, oh baz. Sa pou nou fè m sa? Cheri ou konnen m t ap pale avè w, nou pran bla. Wi cheri. N ap tande mesye. Ou mèt pale. An men kisa l ye. Si w wè ou menm, w al mande l kòb ou di l madanm ou grangou, pitit ou grangou, l pa ba w. Yeah. Ou jwenn 2000 pèso nan bib la, ou pran l, nou pa fè plis kòb. Alèz. Men kòman n ap fè? N ap voye Monique al pase may sou misye. Se kòmsi Monique renmen l. Epi n ap chèche misye nèt. Tout ti kòb legliz la, n ap pran tout. Ala wonn badè. Monique men sa w ap fè, ou pral kot pastè a. Tou ale la. Ale lè rive salye misye byen pwòp. Fè tankou w ap pase ou wè l epi antre. Bay misye pawòl, chita sou li. Ou konnen, ou konnen. E mennaj mwen li ye, m konn sa l ka fè, m konn kapasite l. Depi w wè m di w kwè m. Pastè sa son kripya li ye cheri. M ap jere sa. Pa jere, wè depi sou je m wè w la m kite w ka jere ti bagay sa. Son blofè misye ye, fò n fè kòb sou li. Paske depi w wè bèl fanm je l kale. Ou konprann? Ou mèt tou ale bebe. M konnen w ka jere sa. Hein? M konnen w ka jere sa. Ok, n ap pale. Ok, Dakò, yon lòt fwa cheri. Respè bebe. Respè. Epi n ap tann ou nan baz wi. Ale, ale. Vin bay sa k tonbe. Ak lafwa, ak lafwa. Wi, wi. Mwen fè l jwenn kòb la men. Jiska prezan m poko ka kwè non. Baz, on long istwa. Jan w wè m di w la Junior e konsa menm. Se on mirak wi mesye, bon mirak. E Orlando? Ou pa di m pastè a te di w w ap jwenn yon kòb jou a? Li di m ap jwenn yon kòb, Jezi Kris ap jwenn solisyon pou mwen. Se on mèvèy. Mirak de Dye. Se on mèvèy. Fèk kare bwè gwòg. M kontan, m kontan. Lakay mwen gen manje la pou m manje pandan yon semèn. Kèt! Men pastè Junior te di m vin kote l la wi, k ap chita li. M pral kale tèt mawozo a, paske renmen bèl fanm. Bonswa pastè. Bonswa, kòman w ye? Trè byen wi, ou menm? Mwen anfòm ak Bondye. M pa abitye wè w nan zòn nan, ou fèk vin ret bò isit la? Wi, m fenk vin rete bò isi a. Pandan m ap pase m wè w mwen chita la. Epi m salye w. Ok, ok. Men ou prese ou? Non, m pa tèlman prese non. Ebyen, antre non. Dakò, mèsi. Ban m pran chèz pou ou. Ou kwè e pa kòb misye e mirak la k fèt vre? Mirak la k fèt monchè! Kisa ankò mirak? Men jan misye di, genlè e kòb pa li te. Mèt chita wi. Mèsi pastè. Ah wi, paske m gen lontan m pa wè jan de timoun sa yo pase nan zòn nan, depi m wè w la m gentan wè genlè w fèk vin ret nan zòn nan. Wi, m fèk vin ret nan zòn nan wi. Ok, m kontan, zòn nan gen anpil bèl timoun, m ta renmen w vini nan legliz mwen an paske m apresye lè m gen bèl timoun konsa nan legliz mwen, ou konprann? M gen m vini wi, men pa kounya. Non, m pa vle w dire twòp deyò a. Bèl timoun konsa e nan legliz pastè JB ou dwe mache. M gen m vini pastè. Bon, ou konnen m bezwen ti lajan paske m poko gen, m pa gen rad legliz, m bezwen lajan m fè shopping pou m achte rad legliz. Depi w vle pou w vin legliz la, tout bagay ap fèt. W ap jwenn tout sa w bezwen. E vre pastè? Wi, depi w nan legliz pastè JB pa gen anyen ou pap jwenn. Men avan legliz la poko ou pa ka ban m ti lajan? Non, m ka ede w pou w ka achte ti rad legliz ou, pou w bèl jan w ye a, men ou konnen lè pou w vin legliz fòk ou chanje bagay yo. M ap ede w nan sa. Kite m ba w nimewo telefòn mwen, epi pou bagay yo ka fèt. Enben ok pastè, w ap make l mwen paske m pa gen telefòn nan men m la. M ap make l lakay mwen. Kite m pran bagay, m ap make l pou ou. Dakò pastè. Monchè m pa konnen si se kòb pa l, se pa kòb pa l. Bon Junior, eskize m wi. Li te di m m ap jwenn yon mirak m jwenn li mesye. Ban m di w yon ti bagay, sa k pase? Kòman fanm nan vin ak lajan pou ou, fanm nan, ki bò l soti m pa konnen, mwen ka la baz la fre patnè m. Ou wè fanm nan ki pa jere nou nan baz la menm. Ou wè ou wè sa konn nèg ki gen kòb. Mesye e pa ti bèl non menn baz la pa bèl. Met moun la vit gason. Met moun la monchè, fanm sa la tann li lontan. Ba yo tonbe, ba yo tonbe, ba yo tonbe. Kòm ou di m ou prese, men nimewo m, wa rele m pou nou pale plis. Dakò? Dakò pastè. Wi, pa bliye m ap tann ou legliz la. Ebyen ok, m ale wi. Dakò. M ap rele w. Dakò, pase bòn jounen. Mèsi ou menm tou. Dakò. Legliz la pral ranpli wi. Glwa a Dye. Legliz la pral gen moun. Pastè JB pral byen pase. Gad figi mawozo a non. Li panse se yon bagay m te vin regle. E tèt li m vin kale. Aprè sa lè m fin kale, lè m fin kale tèt li m mache pòs mwen.